Ok, kounya la ou ka kòmanse pale. Chak moun ap bay yon istwa. Ou menm istwa pa w. Sa ou menm k ap. Istwa pa m. Non, pa avè nou w ap pale. Ou konprann? Ou k ap pale ou alèz. Sa vle di se yon bagay n ap fè an fanmi la. Se kòmsi nou te gen yon kamera la nou pa konnen. N ap jwe tout bagay. Ok. Men istwa pa m, kounya nou gen yon kouzen, ou konprann li? Gen kouzen m ap viv Ayiti, pandan m se yon konsa, kouzen an di m konsa, hey, Doubès, man, tankou m bezwen yon moto, man, paske Ayiti pa bon, man. Te pase m bezwen yon moto, tankou pou m kapab vire, ou konprann, tankou pou m ka fè ti bwas. Wi. Di kounya, m di kouzen an, ok, pa gen pwoblèm, frè m. Donk, m ka jere sa pou ou. Men kounya, m bay kounya, m voye moto a ba misye. Ou konprann li? Men tankou, men tankou, men kounya, m achte moto a, men kounya, men tankou, m ba misye kondi moto a, se pa trafik. Ou konprann? Tankou te ka peye moto a. E, w ap mal pase, Doubè. W ap mal pase. Mwen, soti nan fè istwa sa.